Premyèman, m pral pale a Carel Pèd. Carel Pèd, mesaj sa se pou ou pèsonèlman. M aprann ke ou fè yon pòs, ou fè yon tweet, ou ekri, Qui frappe par l'épée périra par le même P. De quel P tu me parles, Carel Pèdre? Est-ce que c'est pédéraste que tu es? Carel Pèdre, èske w panse w se yon meyè papa ke mwen? Èske w panse w se yon egzanp kòm papa ke mwen? M pa kwè sa. Si dezyèm pitit ou an ta mande w Carel Pèdre, Poukisa manman l te kite w? Èske w ap gen kouraj pou w di l ke manman l te kite w paske l bare w avèk yon gason? W ap gen kouraj sa? M pa kwè w ap gen kouraj sa, Carel Pèd. M p ap di anyen ankò. Dezyèm bagay, mesaj sa se pou Lewa Woodnav. Lewa Woodnav, le gratè de tous les temps dans les médias haïtiens. Tande, dans les médias haïtiens. Si Lewa se yon nèg ki pa t sanwont, li te dwe rele tèt li Lewa Woodnav Laplante. Parce que tu es mon fils adoptif. Je t'ai adopté comme enfant de rue. Si, ce qui est certain, m pa pral di sa m te fè pou ou. Jamè m p ap desann nan nivo sa. Mais je suis ton père. Parce que je t'ai adopté comme mon enfant. Donk, ou pa ka anfas mwen. Twazyèmman, pour les petits soldats, les petits cafards du groupe Klass ki kontan, k ap fete, oh bagay, pitit Laplante dat 10 pati dat. Ban m di nou. Anpil nan nou, podyab, anpil nan nou podyab, n ap fè 12 è tan travay, bourike, sesi sela, pou achte soulye. Pou achte soulye 700, 1000 dola bay mizisyen pou site non nou nan bal. Anpil, pandansetan, anpil nan nou, pitit nou, Ayiti nou pa ka okipe. Si m ap pran egzanp sou chantè Klass la ki gen 2 pitit la Miami, li pa janm ba yo papye. Lè timoun yo tande papa l, yo kouri! Si m ap pran egzanp sou ki gitaris Klass la ki gen pitit li Master Brain ki se yon gwo chantè, gwo mizisyen. Kisa l fè pou li? Nou pa ka egzanp pou mwen. M pi bon papa pase nou. Si m ap pran egzanp ankò sou Leroy ki gen 3 pitit Ayiti, li pa janm okipe yo. Mache fè gratè nan mouda djaz. Li pa janm desann yon ti malèt rad ba yo. Mwen m pran pitit mwen, m pa gen kenn pitit Ayiti. Si m gen yon pitit Ayiti à partir d'aujourd'hui, depi nou pote l ban mwen nan Radio Impact. Si w estime mwen menm Laplanda, m gen yon pitit, ou gen yon pitit nan men w, se pitit Laplanda, pote l ban mwen.